Yo, m pa nan sa menm. Bon, m nan ti fanm ou te avè l la menm. Fanm sa m kite l lontan papa. Medam sa yo tankou domino yo ye baz. Chak bras yo nan men yon moun bòs. Yo, patnè m, monchè patnè m, bagay yo di wi la menm. Sitou nan mond sa n ap viv la la menm. E ti fanm ou an menm? Ah, fanm sa? Yo, si m pa fè yon jan m met fanm sa atè patnè m, lòt semèn lè w wè m, w ap wè m ak po bouda m blanch wi menm. Fanm sa toujou gon pwoblèm man. Wa di matematik patnè m e manman tifi sa l ye. Sa toujou gon bil. Yo pwoblèm man. Yo, pandansetan sa la menm wè, e li t rele m la. E li t rele m la. Alo? Alo baby. Alo cheri, kòman w ye la? M anfòm baby, e ou menm? M pa pli mal non. Ok baby, kòman jounen an te ye? Ou manje? Ah ou konnen, jounen fatig. Jounen fatig, ou konnen. Ok baby. Baby yon bagay m te rele w pou m te esplike w yon pwoblèm mwen genyen cheri, m t ap mande w yon bagay. Yon pwoblèm ou genyen? Yes baby. Palan de sa cheri, matematik e manman w li ye? Ou pa janm pa gen yon pwoblèm? Oh, bon ou menm, di w ki pwoblèm mwen genyen cheri, ou gentan pale tout pawòl sa yo poukisa? Ok, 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 ki pwoblèm ou gen la menm? Cheri, se yon tablèt m t ap mande w, paske lè m al lekòl la, fò m fè devwa m, fò m al sou YouTube, ou konnen baby, pou m gade videyo. Oh, ok, ok, pa gen pwoblèm non. Yon tablèt ou bezwen? Yes, cheri. Enben ok, ki tablèt ou bezwen la menm? Yon tablèt pistach oubyen yon tablèt kokoye? Epi an palan de sa, pa rele m ankò tande. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you.